Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Donk, chers bien-aimés, mwen di Bondye mèsi ki rann li posib pou m kapab nan pozisyon sa. Mèsi paske ou pran tan w pou kapab gade donk videyo sa. Donk, nou pral pale sur l'apostasie. Donk, se reyèlman enpòtan e se yon sijè k ap fè anpil va e vyen nan legliz yo sèjousi paske donk lapostazi se egzakteman peche donk ki pran pastè yo oubyen dè legliz donk ap konprann donk li pa nòmal nou pral pale sou sa donk nan yon nivo pou kapab konprann sa k ap fèt donk tande byen Qu'est-ce que l'apostasie selon la Bible? L'apostasie est considérée comme une rupture grave avec Dieu, impliquant une séparation consciente et intentionnelle de la vérité révélée. Donk, chers bien-aimés, nan definisyon sa ke nou sot li la, gen de mo ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen, ki se consciente et intentionnelle. Donk, lè yon moun konsyan lè w ap fè yon bagay, donk sa pa deranje kèlkeswa sa moun di, paske ou konsyan, donk sa w ap fè a, se swa li bon oubyen li pa bon. Donk, chers bien-aimés, pandan, paske n ap pale de peche, n ap pale de lapostazi, donk moun nan konsyan l ap fè yon bagay ki pa bon e sa pa deranje l ditou. E entansyonèlman, donk li fè l pou l kapab anfas Bondye. Donk, èske w konprann sa m di w? Donk, li fè l pou l kapab anfas Bondye, paske li, sa pa deranje l. Menm si Labib di non pa fè l, men li menm entansyonèlman l fè Bondye konnen, donk se konsa pou l ye. Donk, li pa deranje l ditou. Pou nou kapab rantre nan sa ki enpòtan yo, nou genyen de aspè de lapostazi. Donk, nou genyen lapostazi doktrinal e nou genyen lapostazi moral. Donk, si nou te kapab pote yon definisyon pou lapostazi doktrinal, donk nou te kapab di le rejet d'une partie ou de la totalité des enseignements de Christ et des apôtres. Nou prale li 1 Timothée chapitre 4, le verset 1, e nou va li 2 Timothée chapitre 4, le verset 3. Donk, kisa l di? 1 Timothée 4, vèsè premye, an nou li ansanm nan ekran. Donk, men Lespri di ekspreseman ke dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Donk, se reyèlman enpòtan. 2 Timothée 4, vèsè 3, Car il viendra un temps, e nan tan sa n ye la menm. Donk, car il viendra un temps, e ladan l nou ye la, les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Donk, reyèlman, mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, et ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Donk, nèg yo, yo ba w doktrin pa yo, donk yo di w sa yo vle. Donk, dènyèman, gon legliz m ap tande online, nèg la di w li menm, e nan afè bagay 10 pousan ladim nan, li menm li pa nan dosye sa. Donk, se li k pou di w, paske nan tan an, e Labib gentan ekri deja, li menm gen bagay ki ajoute, gen bagay ki update. Donk, 10 pousan an twò piti, paske gen anpil bagay pou l fè l pa ka reyalize. Donk, li mete l 20 pousan li menm. Sa vle di, li vin al doktrin pa l. E ou wè de kretyen, kretyèn k ap avanse ak de anvlòp, paske se 20 pousan li ye, tout moun ap avanse a 20 pousan. Donk, ou konprann sa m di w? Sa vle di se nan relijyon sa a, nan bagay sa a nou tonbe jounen jodi a avèk doktrin. Donk, pou m fini avèk lapostazi doktrinal la, donk, reyèlman, gen bagay ki biblik, men ki pa levanjil. Gen bagay ki biblik, ki pa levanjil. Donk, sa m vle di pa la? Donk, reyèlman, an nou pran egzanp, Salomon te gen 700 konkibin. Li te gen 700 konkibin nan tan pa l la. Men kounye a la, li nan Labib, se vre. Men, ann tande byen, chè byeneme. Pandan l nan Labib, li pa levanjil. Paske m pa ka leve yon granm maten pou m di m pral gen 700 fanm. Donk, m pral gen 700 konkibin. Èske w konprann sa m di w? Sa pa levanjil. Donk, levanjil mande pou m gen yon sèl madanm, pou m gen yon sèl fanm. Donk, se sa levanjil mande. Donk, kounye a, paske l nan Bib, m pa ka pran sa met anfas Bondye pou m al gen 700 konkibin. Se yon radòtè sa ye, sa se yon rakèt. Èske w wè sa m di w? Kounye a, ann antre nan doktrin. An nou antre nan, alelouya, lapostazi moral. Kòmsi m santi onksyon kòmanse desann. Èske w wè sa m di w la? Lapostazi moral, ki sa l di? Le fait pour quelqu'un qui était chrétien de cesser de demeurer en Christ pour. pourrait devenir esclave du péché et de l'immoralité. Ann nou li avèk mwen Esaïe chapitre 29 verset 13, Romains chapitre 6, du verset 15 à 13. Mwen p ap li tout 15 a 13, donk m va li 19 e 23, paske de sa yo enterese m. Ou menm ou va fè rès lekti a lakay ou, kèlkeswa kote ou ye a w ap gade videyo sa. Donk, Bondye beni w. Ann nou li avèk Esaïe 29, vèsè 13. Kisa l di? Le Seigneur, quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche. Tande byen, sa trè enpòtan. Le Seigneur dit, quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore, li onore, li onore l avèk bouch li, et des lèvres, donk de pawòl k ap soti nan bouch moun yo, kòmsi m ta di w moun yo deja viv nan syèl, tèlman yo onore Jezi. Ou konprann sa m di w? Mais son cœur est éloigné de moi. E la k pwoblèm nan. Donk pandan moun nan ap di bèl bagay epi kè l pa la. Donk nou pral antre nan sa. Ann nou li. Et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. Romen 6, 19, sa l di? Je parle à la manière des hommes. Tande byen, sa trè enpòtan. Je parle à la manière des hommes à cause de la faiblesse de votre chair. Tande wi. De même donc que vous avez livré vos membres comme esclaves à l'iniquité. Donk, linikite sa l ye? Se lè w pran yon bagay, w ap fè l chak jou, l vin tounen yon mòd de vi pou ou. Kòmsi sa pa deranje w ditou. Ou fè l lendi, it's ok. Ou fè l tomorrow, it no problem. Kòmsi kèlkeswa jan w fè l, don't worry. Sa vle di ou san pwoblèm. Donk, chak jou, se sa, paske w alèz ladan l. Donk, se sa ki linikite. Ou fè yon bagay tounen yon mòd de vi ki se peche, reyèlman. Ainsi maintenant livrez vos membres comme esclaves à la justice pour arriver à la sainteté. Donk, se reyèlman, se reyèlman, donk, sa se Women 6, vèsè 19. Je m'excuse. Donk, nou gen Women 6, vèsè 23. Donk, nou potko fini. Donk, li di, car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Donk, kisa m vle di pa la? Gen moun ki fè peche tounen yon mòd de vi, jan m t ap di talè a. Donk, ou pa sipoze fè yon peche tounen yon mòd de vi. E ou menm k ap sèvi Bondye, donk menm jan vèsè 19 la deja di l, ou onore Bondye avèk bouch ou, ou pa onore l avèk kè w. Donk, kè w, kèlkeswa jan m te kapab di yon moun m renmen. E ou konn sa m renmen nan afè kè sa a? Donk, lè w di yon moun ou renmen l, menm si w di sa nan bouch ou, si l pa soti nan kè w, aksyon w pral pwouve sa. Donk, se sa pawòl la di la. Donk, yo onore Bondye avèk bouch nan bèl pawòl, nan bagay y ap di, nan priyè. Men kè yo, se pa la li ye ditou. Ou konprann sa m di w? Gon sèvant li menm, m te konnen, donk reyèlman, donk sèvant lan, li legliz chak dimanch, li legliz madi swa, li legliz jedi swa, li legliz vandredi swa nan vè minwi, samdi maten l nan jèn, e reyèlman gon bagay ki te rive l, donk li di li menm nan sans sa a, donk li pral tcheke avèk moun nan an Ayiti pou l konn kòman sa pase, pase sa pa nòmal. Kounye a, li di l voye tcheke pou li. Pandansetan legliz li menm, l ap voye mesaj pou l konn kòman sa ye, pase li di sa p ap pase konsa. Kounye a, moun sa a se yon moun, kè l ap di yon pawòl, epi bouch li ap di yon bagay. Pandan legliz la, li gen moun ann Ayiti k ap tcheke kòman sa ye. Epi l ap pale franse pou l di w, le vodou, c'est notre culture. Donk, reyèlman, li ba w tout kalte pawòl pou fè w konnen, donk, sa pa gen anyen mal ladan l, si m al tcheke yon bagay, se paske li nòmal. Donk, sa a se yon radòtè k ap pale, paske kè l pa nan legliz vrèman, kè l pa kretyènte vrèman. Donk, pa gen kenn kretyènte, se yon radòtè k ap pale, se yon moun ki li plas. Donk, kounye a, legliz yo vin tounen yon schedule, kòmsi m ta di w, moun nan leve chak maten l al travay, kounye a, chak dimanch tou, li gen yon schedule pou l al legliz de nevè jiska midi. Donk, li fè pati de woutin nan. Se yon woutin l ap swiv, men pa gen okenn kretyènte vre, paske se bouch yo k onore Bondye, men kè yo pa onore Bondye. Donk, lapostazi, donk, reyèlman, se yon bagay k ap fè anpil va e vyen legliz yo. Donk, moun yo vin tonbe nan, si m ta di w, donk, kèlkeswa jan sa ye, li pa yon pwoblèm. Donk, li pa sipoze konsa. Donk, m ta swete ou li vèsè 23 a, donk, ki se Women 6, 23, le salaire du péché, c'est la mort. Donk, ou menm k ap, ki fè. peche vin tounen on, kòmsi m ta di w, se best friend ou li ye. Donk, kontinye. Oubyen si w vle wè laglwa, n ap mande w sispann sa. E pa pou w kapab reyèlman rantre dan laglwa, pou w kapab gen yon vi ki onèt, ou gen yon entimite avèk Bondye, paske lapostazi li menm se sa l fè. Li fè w santi w oke nan tout sa w fè. Donk, m swete Bondye beni w, m swete Bondye gade w, e se pou Bondye pèmèt nan tan an la, pou w kapab diferan, pou pa sèlman onore Bondye nan bouch ou, nan pawòl k ap sot nan bouch ou, men kè w, donk reyèlman ap sèvi Bondye tout bon. Ke Bondye beni w.